Fwa sa se pa mwen menm men se te lanmou. Gen moun ki konn di m ap fou men sa pa t etone m se lanmou ke mwen t ap simen. Pou li chak jou sou do m mwen te toujou akoumen, elas, lanmou vin rann mwen fimen. M pa t janm panse se konsa ou ta pral ejakile lanmou sou mwen. Mwen te fane lanmou ban mwen vin rann mwen briye. Se lè m manyen w pou ap ban m bri ye m pa t janm atann ak sa. Ou fè m gon lòt gou atravè lanmou. Ou se dènye pas yon gòl ki pot viktwa. M pa pral chèche pi wo ke sa. Deja pou tas kafe an nou kouvri franchman se non w k ap sou koup la. Nan klasiko lanmou sa franchman se non w k ap ekri sou koup la. Se nòmal pou m souse de ou paske santiman m konekte ak pati ki plis entim nan ou. Mwen te pèdi sans mwen. Se nan nesans ou mwen jwenn santans mwen. Ou fè m posede senk sans mwen. E se nan nesans ou mwen jwenn nesans mwen. M pran sant bouch ou a chak fwa m degobye. Gou bouch ou prazone lang mwen. Kite m, kite m plonje nan lenfini w. Kidonk.